M ap salye tout moun nan sou gwoup Jenèf an fanmi a le dyaspora. E m swete chak grenn moun ki la nou wè kòman mesye anndan katye popilè lavi yo difisil. W ap gade nèg dwa de lòm yo, kòman yo masakre Babekyou. Yo masakre tout Jenèf la. Kote te gen yon jèn gason ki fè yon ak, kote lapolis te mete avi dèyè l, mesye yo kenbe jèn gason yo met li ba lapolis. Ou wè tout tole l te fèt. M espere si peyi sa gen moun, apre deklarasyon 3 jèn gason sa yo, pèp la, m espere n pran desten nou lan men. Morvan k ap travay pou nèg politik yo isi yo, m espere nou konprann nan ki dimansyon peyi sa ye. Peyi sa ye pa yon peyi pou moun ret ladan. Se yon peyi de kote moun ap detwi moun nan manti sèlman. M espere nou konprann. Nou menm anndan Jenèf an fanmi ale, nou pral chita la pou n konn sa n ap fè, pou n pile beton an. Pou n di anbasad Kanada pran responsablite la Morvan. Pou n di pèp la, popilasyon an, lapolis, leta pran responsablite la Pierre Esperance, dwa moun, dwa de lòm sa yo. Paske bagay la pa ka rete konsa. Yo mete nou nan masak Lasalin, nou pa nan masak Lasalin. Nèg yo mete nou nan yon pakèt zak k ap fèt anndan peyi a, nou pa ladan. Men nèg yo vin lage yon bagay sou nou la, nou pa ladan. Fòk leta ayisyen pran responsablite l pou l rele Pierre Esperance a tout moun dwa de lòm yo, lajistis, pou al temwanye kote l te jwenn enfòmasyon sa l te bay sou laprès. Li te di nèg sa yo fè pati de G9 la e Obed se manm G9. Nou p ap jwe a sa. Nou p ap jwe a sa. N ap bloke peyi a an ke si leta pa pran responsablite l. Nou menm anndan G9 an fanmi ale, nou pral chita la pou n konn sa n ap fè, pou n pile beton an. Pou n di anbasad Kanada pran responsablite la Morvan. Pou n di pèp la, popilasyon an, lapolis, leta pran responsablite la Pierre Esperance, dwa moun, dwa de lòm sa yo. Paske bagay la pa ka rete konsa. Yo mete nou nan masak Lasalin, nou pa nan masak Lasalin. Nèg yo mete nou nan yon pakèt zak k ap fèt anndan peyi a, nou pa ladan. Men nèg yo vin lage yon bagay sou nou la, nou pa ladan. Fòk leta ayisyen pran responsablite l pou l rele Pierre Esperance a tout moun dwa de lòm yo, lajistis, pou al temwanye kote l te jwenn enfòmasyon sa l te bay sou laprès. Li te di nèg sa yo fè pati de G9 la e Obed se manm G9. Nou p ap jwe a sa. Nou p ap jwe a sa. N ap bloke peyi a an ke si leta pa pran responsablite l. Nou menm anndan Jenèf an fanmi ale, nou pral chita la pou n konn sa n ap fè, pou n pile beton an. Pou n di anbasad Kanada pran responsablite la Morvan. Pou n di pèp la, popilasyon an, lapolis, leta pran responsablite la Pierre Esperance, dwa moun, dwa de lòm sa yo. Paske bagay la pa ka rete konsa. Yo mete nou nan masak Lasalin, nou pa nan masak Lasalin. Nèg yo mete nou nan yon pakèt zak k ap fèt anndan peyi a, nou pa ladan. Men nèg yo vin lage yon bagay sou nou la, nou pa ladan. Fòk leta ayisyen pran responsablite l pou l rele Pierre Esperance a tout moun dwa de lòm yo, lajistis, pou al temwanye kote l te jwenn enfòmasyon sa l te bay sou laprès. Li te di nèg sa yo fè pati de G9 la e Obed se manm G9. Nou p ap jwe a sa. Nou p ap jwe a sa. N ap bloke peyi a an ke si leta pa pran responsablite l.